Zanmi m yo, kòman nou ye? M panse menm ke n ap fè vye kòmantè, m p ap joure nou, m p ap ka di nou anyen. Paske bouch nou se pou nou, e men nou se pou nou, nou ekri sa nou vle, nou mèt antre nan langyèt manman m, nou mèt di m sa nou vle. Men yon sèl bagay. Tout vye kòmantè sa yo k ap fèt la, paske m di nou m ap travay nan yon restoran, mwen fè manje. Paske m di nou, mwen se yon konsinèl. Ban m di nou yon ti kal, m ap esplike nou yon ti kal de vi pa m. Mwen rive nan Brezil, mwen te konn travay nan limpeza, m te konn lave beny, m te konn limpye atè. M fè konbyen de mwa m ap touche, konbyen de ane m pral gen setan nan Brezil, konbyen de ane m ap touche 1200 reyal, 1300 reyal. Men m lite, m lite, m lite, m lite, m di yon jou m ap touche yon bon salè kanmenm. Yon jou m ap soti nan lave beny kay moun, nan restoran. Yon jou m ap soti nan limpia pis kay moun. Timoun mwen lite. Dènye travay ki vin ban m opòtinite, yo pran m tankou nan lave veso. Apre 3 mwa yo mete m auxiliar de cozinheira. Gen yon fi k te nan kizin nan, brezilyèn nan tèlman imilye m, li imilye m, li imilye m, li imilye m tankou jan n ap imilye m la jodi a, paske m di nou m ap fè manje nan yon restoran, m ap touche sa, m ap touche sa. E konsa fi a t ap imilye m, men m pa t janm kwè tout sa l di m, dlo sot nan je m, m kriye, men m di yon jou kote w ye a m ap la tou, timoun. Ou wè nan lavi a, pa janm dezespere, depi w konn sa w vle. Ou p ap janm, depi w konn sa w bezwen nan tèt ou, depi w te pati, ou konn poukisa w bezwen, ou konn sa w t ap fè a, li pa bon pou ou, w ap lite. Enben timoun se yon jou m wè yo rele m, yo di m konsa, ou wè jodi a, e ou menm k ap moute bifè a. Kè m sote timoun, lè m wè yo mete m devan bifè sa pou m moutre 30, 32 chodyè manje pou m fè, avèk 2 oksilya k ap ede m. Timoun anvan, m kòmanse a 7 è anvan 10 è, mwen moute bifè a. Yo ekri nou gon paj Facebook bagay la gen Divino Fougong nan. Yo ekri yo di manje a bon. Timoun depi jou sa mwen lage nan Brezil. Men tout lage m lage a, fi a pat janm vle met nan kanè m vre mwen son kosinèl pou l ka pa peye m byen. Men se kounya m jwenn yon opotinite, yo siyen kanè m tankou konsinèl nan estoran m k ap touche byen jounen jodi a. M pase anpil mizè timoun, m pran anpil imilyasyon nan men blan tou, nan lave beny, nan lave veso, tankou jan nou wè n ap imilye m la jodi a. Men m pa t janm dekouraje. M pa t janm dekouraje. Tankou jodi a ou kanpe w ap di m langyèt manman m paske m ap pale pòtigè, paske nou anmède m twòp. Nou pa wè m se yon moun k ap fè efò, poukisa nou bizwen ap joure m konsa timoun? Ke m renmen nou anpil, e m konnen nou renmen m tou menm ke n ap fè vye kòmantè m pa gen pwoblèm. Men m esplike nou ti kal de mwen.